1 800 201 12 74. Sa se nimewo pou tout pwopriyetè kay nan Florid la genyen. Ou ka rele pou konnen si w kalifye nan gwo kokennchenn pwogram sa. Pwogram sa ka pèmèt ou gen yon nouvo roof si pa w la koule, ou gen yon nouvo è kondisyone si pa w la granmoun. Nou fè high impact windows. Nou enstale pano solèy tou. Si bil kouran w ap moute, pa ezite rele nou 1 800 201 12 74. Gen dèfwa de moun renmen anpil ane pase, yo pa janm konnen lòt. Fò souvan se yon rega, yon kout foud ki mennen yonn sou chimen lòt. Odebi san alyans enpafè, n ap mande pouki se konnya nou kwaze. Tèlman n bay tout nou menm, nou devwe tankou se te yon kont de fe. Enpe de tan aprè sa ka vin febli. Se te jis yon plezi, yon moman foli. Paske lanmou gen fason l pou l mete n aleprèv, a wè. Pran pozisyon pou n pa fè twòp eksè. Koz gen moun ki antre nan lavi vrèman ki pa vin pou rete. S on moman vakans yo vin pase. Li enpòtan pou chache konnen ak ki moun ou ye. Yon moun k ap ede w pou bati yon fwaye. Fò w konn ak ki moun ou ye. Èske s on vakans? Jack! Jack! Oh oh! Lè pati sa misye ap dòmi, sa k ap pase misye la? Walner, sa k genyen papa? Monchè se bagay Bibi sa k ap domine m Walner. Lè bagay sa fè m pa manje, m pa viv menn. Bagay sa nan tèt ou toujou menn? Men li pa ka pa nan tèt mwen Walner. Monchè menn, avè m rive lakay la menn, m ap panse a bagay sa menn pou mwen. M ap panse pou Bibi met pwazon nan manje pou Bibi t ap touye w wi menn. Enben Walner ou konnen se ou ki zanmi m, se ou k ka ede m nan kondisyon m ye a. Non monchè, ou pa ka pran je w gade bagay sa konsa monchè. Fò w rele polis pou Bibi monchè, fò w fè polis arete Bibi. Bon, kòman m pral rele polis pou li la? Si Bibi met pwazon nan manje pou ou, li gen lòt bagay ki pi rèd dèyè pou l ta pou l fè w toujou. Ou pa panse sa? Enben se sa m ap panse la menm wi, se sa m ap panse la menm wi. Enben si w pa fè polis arete l, ou wè sa k ap pase w la menm? Ou wè sa k ap pase w la? Monchè, ann ale tande frè m. Nou pral wè kòman nou ka fè pou n rele polis pou Bibi, pou n fè arete Bibi. Wi, n a prale, n a prale men fò m konnen bagay yo menm. Enben m pral esplike w, nou pral di w kòman pou nou fè. Anvan n ale papa, ban m 50 dola papa. Walner, ou toujou bezwen kòb. Ah monchè, ban m kòb la, ban m kòb la papa. Ou toujou bezwen kòb nèg sa. Mwen m sezi wè. Men pran 100. Monchè, sèl 100 dola, ann ale papa. Walner, m pa lage m non men, pa kite m nan bagay yo mwen sèl non men. Nèg pa mouye monchè. Pa ka lage w men. Chéri. Oh, baby. Kòman boo? Chéri. W arive sof? Yeah. M ta renmen sa la. Chéri, mwen byen bezwen w wi. Yeah. Kòm w ap moute desann nan kay la, m pa janm tande kote w pale de Tijèn. Tijèn chéri? Bagay Tijèn 100 kò? Kòman sa? Non chéri, m pa nan bagay sa non. M te di w sa deja, m lave men m si atè nan bagay Tijèn sa. Paske m pale misye twòp. Chéri, toujou di sa. Tijèn se fwò li ye. Gade m pran l m al mennen l lakay bòkò a, ou pa janm pase wè l, pa menm on jou menm. Chéri, m di w sa deja, bagay Tijèn, Tijèn nan, ou konnen de bagay m pa, bagay bòkò ak bagay prizon. Tijèn ta nan prizon, ou fòse m, n ale nou lage Tijèn, nou pale Tijèn, Tijèn pa tande nou, mwen m lave men m, m pa nan bagay bòkò, m pa nan bagay Tijèn. M fini. Men cheri, kòm se nou de a, se mwen ansanm avè w ki la, sa vle di si yon bagay pase Tijèn, se mwen menm, se ou menm. Deja ou konnen mwen menm mwen se madanm ou. Sa vle di ke si Tijèn ta vin tonbe l mouri, moun yo pa pral panse ke se afè Tijèn ki koz li mouri, yo pral panse ke se mwen menm ki koz. Sa vle di yo pral mete nan tèt yo ke se mwen menm ki pa ba w tan pou regle afè frè w. Yeah, but m pa, cheri, m di w sa deja men. Tijèn, sa w vle m fè ankò? Misye nan prizon nou lage li. Depi oparavan m ap pale Tijèn pou bagay bibi, bibi, yon sèl bagay bibi, bibi, bibi. Misye fè kòmsi pa gen lòt fanm ankò ki egziste menn. M ka konprann cheri, men se frè w li ye. Fò w fè Yeah, se frè m li ye, but m pa nan bagay bibi sa. M pale w deja, m pa nan bagay sa. M fini. That's it. Enben ok, kòm ou menm ou pa dakò, mwen menm m ap chèche tout mwayen m ka fè pou m al retire l kote li a, paske m pa vle pou fanmi w pral mete ke nan tèt ou ke se mwen menm ki pa ba w tan pou pran swen frè w. Cheri, m pale w deja, bibi, m pa fini ak bagay ti jèn sa. Bibi, yon sèl bibi, bibi chak jou nan tèt mwen, m fini, m pa nan bagay sa ankò. Enben ok, mwen m ap degaje m. M ap fè yon fason m al wè l. Pa gen pwoblèm. Pou l al wè frè l, li twouve sa se twòp bagay. Kon frè l tonbe mouri, fanmi l pral di ke se madanm li ki pa t ba l tan pou l regle afè l. M pa nan bagay sa mwen menm. Gaël! Gaël se ou m ap rele, m ap rele w ou pa kanpe, ou pa reponn mwen. Sa w genyen? Gaël cheri m bezwen konnen ki kote w ap travay. Chak fwa w sòti yon pakèt ti bagay byen kout sou ou, ou sòti byen bonè w al travay, lè fini w ap antre lè, ou pa gen yon lè fiks w antre nan kay la. M pa ka konprann. M pa granmoun, ou peye bil nan kay la, m peye bil nan kay la tou. Nan ki lè ki lè ou bezwen konnen kote m ap travay? Cheri bagay sa m kòmanse fatige avèl. Bagay wap leve soti chak jou byen bonè soti al travay wap antre byen ta yon pakèt bagay ti bagay kout sou ou sa vle di ke ou dim ou al travay e ou pa janm gon lè fiks pou antre nan kay la m kòmanse fatige a bagay sa. Enben ok, m pa gon lè fiks pou m antre m granmoun, epi tou bon m di w yon ti bagay, lè sou plaj ou konnen map travay, so si m ap travay m sipoze mete m trè seksi pou kliyan an, trè seksi yo pa mache kòman fè touche. Gaël, pa bliye, nou gen 2 zan ansanm. 2 zan pa 2 jou. Ou pa kab travay yon kote cheri, mwen gen kote w ap travay. E si tout fwa m ta gen yon pwoblèm, si tout fwa w ta gen yon pwoblèm, ki kote m konnen m pral chèche w? Ki kote m konnen m pral chèche w? Nan ki travay m konnen m pral chèche w? Se vre, Amerika gen tout moun gen 5 jou travay. Ou gen 2 jou off. Ki 2 jou off pa w la? M pa konnen l. Dèfwa w antre anndan kay la, m anvi fè yon ti lanmou avè w, m anvi manyen w. Anvan m touche w, ou di m konsa ke, pa manyen m, pa manyen m Salomon, m fatige, kò m ap fè m mal. W ap gade m a rega anndan kay la. Ok, kisa m fè w m ap peye cheri? Di m. Non mèt, tande, men travay. Kòmanse fatige menn, kòmanse fatige a bagay sa anndan kay la menn. Chak jou m leve son pale anpil. M ale kot manmzèl ap travay, m pa konnen e l ap leve bonè, l ap antre ta, epi lè l rive l toujou ap fatige. Depi nan mach la manmzèl kòmanse ap plen a kò fè mal. M pa ka konprann bagay sa non, fò m fè yon jan kanmenm pou m konnen. Papa, kòman w wè frè m nan pou mwen? Hey! Papa, pale avè m non, pale avè m. Ka grav wi pitit mwen. Ka grav. La manje tout sèvo, tout kràn misye. Men, Choupit pa janm pèdi batay. Poko gon batay m pèdi. Pou n mennen misye vini, n ap depanse yon pakèt lajan. Ti gason. Lwen. Oh papa, sa w ap fè la? Pitit mwen, jere bous wi. Non papa, m pa ka ale ansanm avè w, m vin avèk yon moun, si w ap fè yon bagay fò m ka konnen sa. Ka grav. Pou misye trete, fò l fè 7 jou anba tè. 7 jou? 7 jou, pa okipe w. M prale, travay mwen ap rive lwen. Pou 7 jou, misye ap bon. Se stupid pa janm pèdi de batay. Pa okipe w. Ba yo tèt anba wi men. Monchè pwoblèm toujou men. Jack, Jack. Oh, pa mwen m ap rele w menn, bon moun ki vin kote m la. Sa k pase misye la? Apa w grate tout kò w, ou pa benyen menn? Sa k pase misye la? Pa benyen. Ki vye koze w ap di la Walner? Walner m byen avè w lontan. Ou konnen m konnen ki salòp. Monchè se ti fanm ki rele Gayou a menn mal fonksyone avè manzè, manzè ban m yon pakèt mòpyon menn. Mòpyon moute nan tout lèstomak mwen, nan tout sousi m menn. E m ap rele polis pou manzè pou m fè arete manzè menn. A ou nan vèmin tou, wi, alò wè. Pa fè manti sou tifi a, Dede Jak. Alò ou fin fè bagay a tifi a menn, ou fin sèvi a tifi a, ou pa benyen, bay yon kras bagay yo kale bèt sou ou. Monchè, Walner, ban m di w yon bagay menn. Ou rekonèt mwen lontan, m byen avè w. So, ou konnen m pa yon nèg ki malpwòp. So, ou konnen, si m se yon nèg ki malpwòp, se pa konsa m t ap fonksyone. Lè fini manzè lage mòpyon nan men m, m ap fè arete manzè, m ap rele polis pou m fè arete manzè menn. Poukisa polis la te la lè w t ap fè bagay ou a tifi a, papa? Lè w rele polis la, sa w pral di polis la menm? Sa m pral di polis la? M rele polis la pou m fè arete manzè a, tout mòpyon nan janm ni. W ap pèdi tèt ou wi. Tèt ou pa la tande frè m nan. Kòm m te kole kò m bò kote w la. Kòman pèdi tèt la? Walner, gen lè w konplis ansanm ak manzè. Kòman pèdi tèt la? Polis la, kote polis la pral arete la tout mòpyon sa la? Polis la te konn afè w? Polis la te la lè w t ap bay a tifi a? Enben lapolis, se pou sa lapolis la, lè w gen yon pwoblèm pou w rele polis pou rezoud pwoblèm nan. Monchè m ale tande papa, mwen te kò m la. Ou pa gen anyen sou w la? Ou pa gen anyen sou w la? Si m pa gen anyen sou mwen la. Ou toujou bezwen kòb nèg sa. Fason w la Walner. Gen fè lè misye. Vakabon. Monchè, ou wè, ou byen ak nèg la, lè w konnen nèg yo byen avè w se zanmi w yo ye, nèg yo pa zanmi w vre. Ou konprann? M rele Walner, Walner wè m, li rele m, l ap pale ansanm avè m, paske Gayou lage mòpyon nan mouda m pou m rele lapolis pou m fè lapolis arete Gayou ak tout mòpyon yo nan mouda l. Kounye a la Walner ap di m konsa genlè se benyen m pa benyen. Men Walner sa pa manke pa frekan monchè. Papa sa nou ak gen la. Oh frè sa kap di la menn. Poste papa. Pa kwaze nou ankò. Met vil la cho menn. Ah monchè gad kòman misye klere sa w wè. Men sa w gen la bò. Wap plenyen la bò. Ah menn pwoblèm wi papa menn. Ni a fanm nan kap baw pwoblèm. Ah ou konn sa deja menn. Sak fèm di w bòs. Ou pa bezwen fanm nan kay mwen. Sak pase? Met yon ti 10 dola, 20 dola nan pòch ou bòs, ou tcheke yon bouzen afè a fini. Ah monchè Kanja menn, bon ou konnen m gen madanm menn, gen seri de fi ki pa pou mwen menn, tankou al kanpe nan lari menn ap louke ti bouzen menn, li pa fin bèl pou mwen, m gen madanm, si madanm mwen konn bagay sa e gwo pwoblèm m ap gen nan relasyon mwen. Atis mwen, bon depi dat m zanmi w bòs, m pa konn konn madanm ou. Monchè madanm mwen menn, manmzèl pa gen tan baz, soti byen bonè al travay, ap antre byen ta chak jou menn. Ou konn sa m di w la, dèfwa m manyen manmzèl, sa vle di ke pou m pran yon ti bagay, oh oh, madanm mwen toujou fatige, travay la ba l 7 jou menn. Li pa janm gen tan pou mwen menn. Mwen menm bòs, yè swa, m tcheke yon ti bouzen, wi, yon ti bouzen byen cool bòs, bèl bagay, byen anfòm, byen trankil. Bouzen dous! Bouzen dous! Mwen menm avè w te ka fè trip sa yo, men w pa w ap fè makak. Mwen menm avè w te ka tcheke ti medam sa yo konsa. Si w vle atis, mwen m ap mennen w bòs, m ap mennen w ba gade tout bagay sou mwen menm. E patnè mwen yo pa ka ap soufri pou bouboun, men bouboun e bouboun li ye menm. Pa bliye menn, madanm mwen al travay mèt la pou l konnen pou m sòti lannwit pou m al fè jan de bagay konsa menn. Ban m di w atis mwen, madanm ou ap travay, kisa k pral di madanm ou? Travay la, m p ap di madanm mwen. Sèl bagay papa, si m sòti avè w, n al fè yon bagay konsa papa, piga bagay konsa pran lari non. Gade, pita m ap vin tcheke w la. Byen, m ap tann ou. M ap met bouzen sou ou. Pa cho non. Pa gen pwoblèm. Ret fre wi baz. La misye, de tout fason la m ap oblije ale paske madanm mwen pa ban m anyen. Epi m p ap ba w manti menn chak fwa m ap dòmi m ap li ap peze bagay sa ban m pwoblèm avèk bagay sa kole nan dèyè m byen di chak swa menn e m ap gad bouda madanm mwen men lajè l li pa vle ban m anyen menn. Bagay sa yo menn m se fatige avè l tout bon. Oh! Aswè m al fè yon bagay kanmenm. Kanja tcheke m, m ap oblije ale menn. M pa t gen sa nan relasyon pa m nan pou m te twonpe madanm mwen avèk pèsòn moun ankò malgre tout sa k te fin pase, m te pale avè l, m te di konsa ke m p ap janm twonpe l, sa vle di m p ap nan vi sa yo, men jan l ap act avè m nan la, m oblije, paske èske m ka kite chak jou m ap bat laponyèt, bat laponyèt, oh oh, laponyèt ap fin avè m mwen. Bèl madanm, dekouvri tèt misye. Papa, m wè l pa souke wi. Pa okipe w. Rele misye 3 fwa, l ap reponn. Tijèn, Tijèn, Tijèn! Oh, Chama, ou pa pran nouvèl Bibi? Ki afè Bibi sa w ap vin pale m la? Pou kote m soti avè w m vin mennen w la kounye a se de Bibi w wè pou vin pale ansanm avè m? Ki Bibi sa? Chama, m soti lwen wi. M wè lanmò devan je m wi Chama. Si w te wè lanmò ou pa t ap site non Bibi. Ou pa t ap site non Bibi non. Ou wè lanmò devan je w epi w still nan non Bibi sa ti jèn. Jèn gason leve. Non, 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 kite l leve pou kò l. Leve jèn gason. Wè madanm ou mèt ale. Li gen pou l fè 21 jou la, rès travay yo se mwen k ap fè. Ok papa. Ok. Ale pa gade dèyè. Ok. Bèl madanm. Hey, kòman w ye la? Sa gen la cheri? Ah, m te di w m t ap tounen, ou konn bagay la te bon men m te di w m t ap tounen cheri. E fo bò kap ki sou ou la, ou pa t ka pa tounen. E pa sèl mwen menm ki vini non jodi a menm. M pote yon patnè m ansanm avè m la menm. Ou konn sa m vle di w? E sa fè m renmen w la, ou p ap pa jere Ou konnen m ap jere baz. Ey yo, vin non men. Men fanm nan m t ap di w la menm. Bagay gou, bagay dous. Oh! Bon bagay. Gayou, sa w ap fè la a? Salomon, sa w vin fè la a? Gade yon tenten, mesye. Lè w di m al travay, san se lè w vin travay la a? Sa gen la? Oh, m byen kontan. Se la pou m te fin kenbe w. Gade figi l, ton je chèch. E la pou m te fin kenbe w. Ton tcholo la. A ton je m chèch la. M byen kontan w fè m kenbe. E li k mari m nan. Men. E li k mari m nan. Salomon e mari w? Yeah. M byen kontan w fè m kenbe. M byen kontan w fè m kenbe. Oh, pa fè m ba, pa fè m bagay konsa. Mwen m ba ladann papa. Mwen jèn. Ah, Salomon. Kisa t gen Salomon kisa? Kisa m dwe m achte kredi sa t gen? M kite travay mwen. Mesye, gad jan fanm rizèz mesye. Gaël la rizèz mesye. Gaël rizèz amò. Mesye, manzè di son konplo l fè ansanm avè m wi mesye. E Gaël ki madan Salomon an? Mesye manzè pran anpil kout bwa wi. Anpil anpil kout bwa wi mesye. Bon mesye kounya Salomon ka pa zanmi m ankò wi menn. Manzè lage bagay la sou do m menn fè nèg la konnen e plan m te gen ansanm avè l menn pandansetan manzè e bon bouzen li ye. Salomon pap zanmi m ankò non menn. Shit! Pou m mare yon konplo ansanm avèk Kandja pou m konnen ki jan de vi w ap mennen epi se lè w vin nan bouzen. Oh se sa Kandja fè m cheri? Kandja pa fè anyen ou fè tèt ou sa. An kounya an se nan sa w ye la. Cheri, eskize m, padone m. M kite travay mwen pou m vin la, ou yon fanm tankou m te ka fè bouzen? Ou wè m sanble yon bouzen? M konnen w pa bouzen cheri, m konnen w pa bouzen. Ou konn ki sa k pase? Ou wè, ou wè pòt kay la, ou wè pòt kay la? Pa fè sa non cheri, ou konnen m renmen w anpil, pa fè sa. Pa manyen m. Tanpri cheri, pa ale kite m atè a. Kounya sa w bezwen m fè w fon sèl ake figo la, pa manyen m. Ou wè kay la? Bliye pòt kay la. Pa fè sa cheri. Pa fout mwen. Mesye gade sa Kandja fèm mesye men sa fè men depozem men pat nan fè zanmi men shit men Kandja fèm bagay sa men pa ta janm imajine men shit men kounya kisam pral fè la men shit men kounya la m pèdi madanm mwen men nan relasyon m pat gen pyès pwoblèm non men. Wouch m bouke kèt mesye. Wouyy gad yon sezisman. Ou kwè Salomon ta pran nan may sa m pase sou li la. Mezanmi ou kwè Salomon pa pral tann mwen lakay la epi m apre gwo kout pwen. Anyway, si pran nan, si malpwòpte sa pran nan may sa m bay la humm. Men madam, ou abite menm kote a misye? Non, m pa abite menm kote ansanm avè l non, men m kwè kòm li gen pwoblèm kounye a la, se lakay mwen li pral abite. Bon ok, w ap pran mouchwa sa a. W ap mare l nan tèt li pou 7 jou. Ok. Epi w ap pran dlo sa a pou fiksyone kò l chak swa lè l pral dòmi. Ok? Apre sa, misye sipoze bon. Ok. Alright? Vrèman, vrèman apresye travay la. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, anpil. Pa gen pwoblèm. Chachou pa janm pèdi batay. M te di w sa deja. Enben ok, papa. Bon, nou ka ale wi, jis ale, pa gade dèyè. Ok. Ale jènòm. Alright. Oh sèm, m bliye yon bagay. Kisa w bliye la ankò Tijèn? M te sipoze fè bòkò a ban m yon bagay pou m te tou touye ni James ni Sonsonn. Tijèn! Ou oke? Èske w oke pou sa k sot rive w la nan touye James? Nan touye James ou wè sa k rive w. Sonsonn arive lage poud la sou ou, vin pete yon pakèt bagay sou ou. Men kounye a w sot manke pèdi lavi w la. Si se pa t mesye sa, kisa n t ap fè? Hein? Ou wè chak kon w gen pwoblèm, m ansanm avèk frè w. Tijèn m pa sè w. Mwen se bèlsè w. Whatever sa k rive w, m toujou ap pale ansanm avèk mari m pou l mete men ansanm, pou l degaje l, pou l wè kòman l ka jwenn yon solisyon pou ou. Kounye a gade, gade ki panse k nan tèt ou. Vladimir pa menm vle! Se mwen menm ki pran tout bagay an chaj, ap kite travay mwen, kite afè m pou vin mennen w la chèche yon kote pou m jwenn yon solisyon pou ou. Kounye a, olye w retire bagay bibi sa nan tèt ou, se yon bibi James, bibi James! Sè m, Tout tan m pa jwenn bout James, m pap kite Bibi an repo non sè m. Paske m pa ka viv san Bibi non. Men kounya la James lage nan bouda Bibi, m sot fè yon pakèt kaka bòkò la, m pa konn kisa James ap regle a Bibi. Tijèn, toutan son bibi, on bibi, on bibi, James, poukisa w pa remèt Bondye lavi w? Bay Bondye lavi w! Ki pa remèt Bondye lavi w ap bay la? Wè m pa. M nan sanm nan 100 nèt sèm ou tande sa m di w m nan sanm nan 100 nèt paske tout rèv mwen se pou m elimine James wè kounya la Sonsonn nan fouye kò l nan dosye a tou m ap touye yo toulède. Ou apre tout sa k fin rive a la, mwen menm m pa gen okenn kote m pral foure pye m ansanm avè w. E sè m ou ye sa. Remèt Bondye lavi w. E pa sè m ou ye. Sè ou ye? E ok, m pral kite travay mwen pou w ap plede mache ansanm avè w. Sa k gen ankò? Ah cheri, gade cheri. Pa pwoblèm cheri, sorry, pa fòt mwen cheri. Ah nan nan kisa? Nan kisa m pa jwenn la pase non? Ey pran ti bout pakèt ou anlè a pou banm kay la. Menm cheri, wap mete m deyò nan kay la wi cheri. Bon, kiyès ki pral peye kay la tou cheri? Kiyès ki pral peye kay la? M ap travay, m ka peye. Ey cheri, pa panse konsa non cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Padone m cheri, m pap fè sa ankò. Kounya ou pa pè ou pa krent, ou kite ti bout kay la san moun ladan, w ay nan bouzen, pa vre? Padone m cheri. Kanpe w. Wè nan bouzen, kounye a wè sa bon sa ou pa gen yon san kabrit nan vin pote maladi ban m. Nan vin pote gwo enfeksyon sida ban m. Men cheri, kòm sa pa rive, sa pap rive ankò cheri. Padone ba ou non cheri, padone non. Ou si ou pap fè sa ankò? M pap fè sa ankò non cheri. Enben leve non, m pral nan wi. Leve. Men mache non. Asansè a m ap pran. Ya Bibi, sa k gen manman? Ah, m la wi, ou menm? M anfòm, m wè w vin pli bèl de jou an jou. Ah, ou konnen. Sa w deside fè a James menm, Bibi? Berthony, ak sosyete sa, sa pou m fè pou li? M pa ka fè anyen pou li non. Bibi, li lè pou sispann panse avèk sosyete sa. Ou se sèl moun ki ka fè kè w kontan, se pa sosyete a k ap deside pou ou. Sosyete a ap deside pou tèt li, ou menm se ou k pou deside pou tèt ou. Ou pa ka teni kont de sa sosyete a pral di pou pran yon desizyon avèk vi w. Ou renmen James, why w ap fè tèt ou soufri? Men ban m di w yon bagay Berthony, James mete pwazon pou mwen nan manje, tandiske m t m anndan kay la, m te ka manje manje a tou, paske Papi Jak di m konsa ke l ap soti deyò a, lè l vini l ap manje manje a, m te ka manje manje a epi m retire yon lòt manje pou Papi Jak. Sa vle di se mwen menm ki te ka mouri, ou konprann? Sispann entèprete sa moun di. Ou pa gen oken evidans ke James ki mete pwazon nan manje. Poukisa w oblije ap di James mete pwazon nan manje? E m pa wè James sòt nan nivo sa a non pou l ta fè yon bagay konsa. Paske li konnen w ret andan kay la pou l ta chwazi met pwazon nan manje pou Jacques. Pou l ta pete fyèl. James ki fè sa. Kiyès ki di w bagay konsa? James ki fè. Moun nan ki di m sa li p ap fè manti. Ou panse moun nan nan enterè w? Moun nan ap ba w konsèy pou divize avèk mari w, lè w vini w panse se nan enterè w li ye. Kot avni pitit ou? Kot avni pitit ou? E moun sa k ba w konsèy sa, ou pou wè se defann l ap defann yon relasyon avèk James. Imajine w Berthony, lòtrejou mwen menm avèk James nou chita bò yon lake n ap pale. Epi Ti Kout ap pase. Ti Kout di, Sa se pa James? Ti Kout just kouri. Poukisa l kouri? M pa konnen poukisa l kouri. Apre kèlke tan, m rankontre ansanm avè l. Men chèche konnen poukisa l kouri. Li di m konsa ke pou sa James fè, se James ki mete pwazon nan manje Jack la, Jack mete w deyò, kounye a ou still ap pale ansanm avèk James. M tèlman sezi, m pa jwenn anyen pou m di. Bibi, ou smart ase pou pran nan sa. Imajine w si se yon reyalite, sa l t ap di a te ye. Li t ap di l anfas James. Li pa t ap bezwen tann se lè James ale oubyen l kouri pou l te vin di w sa. But, sa fè m tris pou m wè se manzè w pran pou modèl ou. Paske si w ka ap aplike sa l di w yo, sèke se li k modèl ou. Ou kwè w sonje sa k te pase w avèk Ti Kout? Yon moun k ap vann kò l, pwostitye, kounye a se li k ap ba w konsèy, k ap di w men sa w sipoze fè. Kouman men? Sa fè tris wi Bibi. Bibi, met tèt ou an plas tande sè m. Met tèt ou an plas. Sa w di yo gen rezon wi but pou sa James fè, pou sa James fè Ban m ba w byen. Ban m ba w byen. Ban m di w yon bagay. Ou pa gen evidans nan anyen. Tande, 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 tande. Ou pa gen evidans nan anyen. Se sèlman yo di w men sa James fè, men sa James fè, men sa James fè, epi ou aksepte tout. San w pa gen pyès prèv ke misye fè yo vre. Ou pa panse kèk moun gen dwa rayi misye. Bon, m p ap menm di rayi misye. Kèk moun gen dwa rayi w, epi yo itilize bagay sa yo kont misye, yon fason pou ka dozado avèk misye. Sonje m di w sa deja, se papa pitit ki èlve pitit. Ok. So, m p ap gaspiye twòp tan m la. Ann ale paske nou gen anpil bagay pou n al regle. Pou n al regle bagay yo, so. Bagay sa ap domine m anpil wi. Ah, sispann bay tèt ou pwoblèm. Sispann viv pou sosyete a. Tout moun ap prezante tèt yo pou bon. Ann ale, tande cheri. So, mwen sèl konsèy m ka ba w sè. Oh! Gade yon tenten mesye, sa pa Bibi k ap sot nan otèl la la? Gade malpwòpte mesye, m p ap kite l wè m. Met tèt ou an plas, deside pou tèt ou. Pa kite se moun k ap deside pou ou. Ou renmen nèg la. Yo James. Yo, alo mwen gen la baz. Koze frè. Kote w ye la baz? M nan otèl la deja wi man. Oh, w ap mache pèdi pèdi la baz. Dat m ap tann ou la menm. Poze m yon ti kwen dèyè a la, m ap vin devan nou. Ah, m sot pran yon sezisman la man. Sa k pase freo? Pale avè m non. Franchman man, m sot wè Bibi ap soti nan otèl la la man. Oh, sa w di m la? Ah, m sezi. Ou sot byen pase anndan la man. Oh, oh, ou byen pase sa fò. Ou konnen gen yon vakabon nan lòt chanm nan sou kote a menm avèk yon ti papa. Misye tèlman ap byen frape fanm nan ap fè yon seri de absiyit man. Oh, oh. Mal anba nèg. On nèg ki anndan avèk on fanm? Yeah, on nèg ki anndan avèk on fanm nan lòt chanm nan patnè. Nèg sa tèlman ap siwoke manmzèl. Ah ah. Lè m gade nèg ou ki pral fòm. Ou kraze lestomak mwen menn. Sa k pou di se pa Bibi ki t ap fè tout bagay sa yo. Kounya m wè Bibi ap soti nan otèl la la menn. Ah. Bon monchè, mwen p ap jis analize ka konsa m di se Bibi menn, paske ou pa janm konnen menn. Paske otèl la li menm se yon otèl piblik li ye. Sa l ap fè nan otèl la baz pa fè sa monchè. M pase, bon m devan menn, pase pase kote m menn. Pase kote m menn. Ebyen ok freo, m al wè sou kounya la. Epi sa k pi di a menn, avèk vye djed la ankò menn. È manmzèl tou ap di ke. È manmzèl tou ap di ke l pa ansanm avèk misye, l pa sesi, l pa sela. Bon monchè, m prefere m pa t ka, m pa t ka, m pa t ka fè anyen, m pa t ka kite l wè m. Paske apre tout sa k fin pase, m oblije met ti kò m dousman menn, pou m wè si manmzèl ta va, ah monchè menn, ah, bullshit menn. M ap tann ou devan baz. Ebyen ok freo, m ap vini menn. Yo, pa dekouraje menn. Ok atis, m devan. Yeah. Alright man. Sa ap domine man. The Band app is a free group communication platform. Oh, se pa Gaël sa? Gaël, m ap chache w, m pa ka wè w, sa k pase? Se konsa w monte w pale ak mwen menm pou al fè m tankou. Non, men ou konnen, ou konnen sa w fè m nan. Ou konnen sa w fè m nan. Gaël, Gaël, ban m di w yon bagay. Gaël, ou konnen w te gen mòpi, w t ap kenbe mòpi w nan janm ou anvan w al fonksyone avè m. Men w lage tout mòpi w nan kote m pase m ap grate sou moun. Kote m pase m ap grate sou moun. Ou frekan anpil. Non, se pa frekan, Gaël. Pa benyen w ki ba w mòpi, pa benyen w ki ba w mòpi. Gaël, Gaël, ban m di w yon bagay, Gaël. Gade m byen, èske m fè m te ka ba w mòpi w? Se pa gade w byen, men zak w ap fè, aksyon w ap komèt la, Gaël, ou pa ka pa bay mòpi w. Gade nan tout sousi w, men mòpi w nan tout sousi w. Ou wè, ou pa gen dan ou pa wè klè tou. M pa gen dan m pa wè klè. Gaël, se ou te sipoze mete mòpi w nan kòd anvan w t ay fonksyone avè l. Gade, gade pou jan, pou jan ou t ap rele, ou t ap bagay sa, ou konnen se mòpi w t ap lage nan men m. Sa w ap fè, m ap rele polis pou ou? M ap ba w polis pou m fè arete w? Wi, m ap ba w polis. Wi, m ap ba w polis. M ap ba w polis. M ap fè arete ni ou ni mòpyon k nan bouda w la. Ebyen ok, mesye. Alo? Sopoporo, James Garcia. Woy. M gon vant fè mal ki kòmsi rete baz. Men, sa k pase w, sa k pase w frè m? Pa dwè Bibi m sot wè ap sot nan otèl la avèk rasta la. Woy! Te pran pòz sezi kòmsi m pa t di w sa deja. Ban m di w byen. Epi yo, nan chanm kote m ye a, gon patnè ki nan chanm sou kote a menn. K ap frape yon demwazèl anndan patnè. Wouch! Sa e sakaje sivoke monchè. Pa di men Bibi yo sot toujou anndan konsa la. Woy, si se Bibi menn rasta fini avè l. Se dal si se woy, woy. Woy, konsa Bibi rele. Woy! James. Si se Bibi nèg li jwenn. Si se Bibi menn li pote. Bon, lagè ak mesye. Sa w di m la Salomon? Tonnè boule m. M di w, se woy, woy. M sispèk Bibi ansanm avèk rasta menn. M sispèk sa baz. Bibi toujou ap pran pòz se kon disip lekòl. Monchè, si se rasta sa k ap frape Bibi jodi a, l jwenn pou tout kòb li. E gyèt sa yo pa m pap fimen. Si nèg sa yo pran pou voye manchèt tonnè boule m. Tonnè boule m. Sasinen Bibi anndan nèg. Si se Bibi t ap pran bagay sa yo la nèg pa m, m pap ba w manti. Rasta fin avè l blòd. Jan m wè w la la patnè fò m jwenn yon grenn fig wi. Chè Salomon lanmèd bro, kounya w pran m pou makak, nan tout pwoblèm ki gen kote yon grenn fig mwen pou m manje. E patnè m ou ye? Chè moute machin nan. Sa sa fè si m jere yon grenn fig? Sa fou san pou tande papa, ann ale mèt la. Yo, pa fin fou non papa, poze w tande tout moun gen pwoblèm pa yo wi. Se ou k rele m nan? Wi kòmandan, se mwen k rele w, m rele w pou manmwazèl sa. Sa k pase? Bon, manmwazèl sa k ap fonksyone nan swit la. Kounye a la, m al fonksyone ak manmwazèl la, manmwazèl la gen yon pakèt mòpyon nan janm li, li lage l nan janm mwen tou. Kounye a, mòpyon sa yo kòmanse grate m, tout bondan m, tout sousi m, tout kò m, se mòpyon. Gade kòmandan, mòpyon kòmanse ap moute nan tout kò m. M pwoblèm, adwat m pa ka dòmi. M gen 8 jou m ap chache manzè, m pa janm ka jwenn li. Jodi a m kwaze avè l, se sa k fè m rele w la pou w arete manzè pou ansanm ak mòpyon yo. So, ok, ou konnen ou pa dwe kontrarye m nan wout mwen pou sa. Men kòmandan, se ou m genyen antanke lapolis, si gon bagay k ap pase, pou m ka esplike w li, pou w arete mwen, ou mande m si m ok. Kòman, kòmandan? Kòman w fè konnen li te gen mòpyon? Ou te wè mòpyon an malgre sa w te kouche avè l? Sa k pase menm? Men m pa t wè mòpyon an, si m te wè mòpyon an kòmandan, m pa t ap kouche avè l. Gade, lè w gade vizaj a manmzèl la, li pa parèt sa, men anba l chaje. E kijan w fè konn se li k ba w mòpyon an? Li k ban m, se avè l sèlman m fonksyone. Li k ban m mòpyon an. E lè m sou Kòmandan, arete l pou mwen silvouplè ak tout. Tande, tande, pran minòt la, mete minòt nan men m. M ap pale avè w, m ap pale avè w, tande m. Wi, chèf la. Lè m sou sèvis mwen, pa dekontrarye m pou bagay sa. Lè w malad, al lopital. Ou konprann? Lè m malad, al lopital, kòmandan? Yeah, ou tande. Next time ou fè sa, epi m ap arete w. Kòmandan, m rele w, manzè fin ban m mòpyon, m rele w pou arete pou mwen, ou di se mwen pou arete, kòmandan. E m pale w deja, next time ou rele m pou yon tenten konsa, m ap arete w epi m mete w nan prizon, ok? M ale, pa janm pèmèt ou fè sa ankò. Wè, se ranjman w ansanm ak polis la, ou abitye fonksyone avè l nan swit la, ou konprann sa m vle di w la, kounye a ou fè ranjman, ou konnen w gen mòpyon yo, e pa sa ou fè, ban m di w, ou konnen w gen mòpyon yo, kounye a la ou fin, ou fin, ou fin, m ap pale. W ap pale, ou fin ban m, ou fin ban m mòpyon, ou fin ban m mòpyon, bagay sa yo epi ou vin ap louvri kò w sou mwen, w ap pale, ben y ap grate m, vire tounen y ap grate m nan, y ap vin ba yo gaz, se gaz ou te ba Kenò yo, gade, gade fè lè, gade ale l, gade ale l, m ap, m ap jere w nan swit la, gad fè lè fanm, mezanmi, ou wè yo byen bèl nan lari, figi a yo byen klere, pandansetan yo chaje, yo chaje bèt, yo chaje pwoblèm. Merde. Baby? Yes, chérie. Kote w ye la? Wi, wi. Sa fè la? Kote w pral la? Konnen m te di w m t ap soti, m gen pou m ale kot doktè a bò midi. Chérie, ou w ap soti, ou pa pran anyen pou manje. Ah chéri, chak lè m prepare manje pou ou, lè m tounen la m pa janm jwenn ou manje. Non chérie, m ap manje. Prepare yon ti manje pou mwen chérie. Sa w vle la m pran yon ti pòm, yon ti bagay? Yeah, pran yon ti pòm, yon ti fruit, yon ti vegetable, yon ti bagay pou mwen. Ok, m tou fè sa pou mwen. Mwen nan manje fruit bay vegetable monchè. Tann manzè soti soti la apa, mwen fè bon manje m manje la apa. Mwen nan mwen ap tann li vin ak ti fruit li a m manje la epi soti la mwen bouyi bouyi manje mwen manje men. Cheri, bon kounya la sa ti bagay sa pral fè pou ou la humm? Non, ou konnen, ou konnen m pa manje anpil cheri, ou konn bagay yo depi lontan. Make sure ou manje ok. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok bye bye. M manje. Bye love. Bye boo. Ok bye bye. M ap achte ti pòmdetè sa la apa. Ay bouyi la menm. Bay. Ti patat piti mesye. Bay byen pase yon lòt moman la ankò. Bonswa ti jèn, sa kap fèt? Best Davidson. Se pa m pa janm gen nouvèl ou non. Chè chita non brother. Pale m de ou non. Chè, an pale m de sa, w pap pran yon ti dlo man? Please. Yeah Davidson man. Chè man, patnè w gen anpil pwoblèm man, anpil, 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 anpil pwoblèm man. Paske ou konnen Bibi man, fanm m renmen anpil la papa. So, gon nèg ki kanpe anfas mwen pou m pa gen fanm nan man. Paske tout rèv mwen se elimine misye. Paske m gentan fè anpil move bagay men m pa janm ka jwenn bout misye. M al Ayiti pou misye, m al nan prizon pou misye, m rale manchèt, m goumen a misye, m pa janm ka jwenn yon solisyon. Etan done patnè man, m konnen ke sa ap fasil pou ta fè pou mwen man, sa w panse? Monchè, mwen tande sa ap pale tout kote. Men, mwen menm konsèy ke mwen ka ba ou, se pa elimine James lan ki enpòtan. Si fanm lan te renmen w tout bon, li t ap chèche jwenn avèk ou, li pale avèk ou, nenpòt pwoblèm ki genyen, li t ap chèche antann li avèk ou. Mwen menm konsèy ke m ka ba ou, elimine James lan pa bon. Mwen tande bagay yo, ou mete poud pou James, ou rale manchèt sou James, ou fè de bagay pou elimine misye. Mwen menm sa m te ka di w, retire bagay sa yo nan panse w. Ki pil bòt misye ap chante m la menn? Ki pil bagay? M rele w pou fè yon bagay pou mwen menn, ou ka fè l. Di men kòman w ap ede m, ou pa ka fè l. Bay, pou ki pil bòt w ap chante m la menn? Monchè, se pa pil bòt m ap chante w. Se pi bon konsèy m te ka ba ou. Paske, jodi a, ou tiye yon moun, vle pa vle w ap mouri tou. Ooh. Oh mesye gade map fè manje a mesye m bliye mete sèl nan manje a mesye. Oh cheri! Yes baby. Ou la? Yeah. Oh God damn that shit hot. Cheri. Yes baby. Yon kòb m bliye la m vin pran wi pou m achte de seri medikaman. Oh kòb, ban m ba w kòb cheri. Ou wè m antre anndan pou al pran kòb pou achte medikaman. Enben ok mèsi. M te gen pipi tou wi, m bezwen al pipi paske pipi a kenbe m. Oh pipi cheri, anndan la cheri, m sot pran sèl krapo la. Sa w di m la krapo? Sèl krapo mwen anndan badoum nan la. Enben ok cheri, rete tiye l paske mwen m pa la, m pa la. Enben ok cheri, m pral tiye. Krapo, ou t ap ri m. Se depi lè patat mwen anndan badoum nan. Ah mesye manzè manke kenbe m wi mesye. Mesye, kote manzè fè patat mwen an manke rabi la wi. Mesye. Mesye, gade koze mesye, gade kote m gentan bay manzè 500 dola la mesye, pou ti patat mesye. Pou m te pase nan Inipak pou yon bouyon wi menn. Ah damn, m pat menm gen plan pou m te bay manzè lajan non menn. Lòt jou m bay manzè kòb wi menn. Fuck! Se pa pil bòt m ap chante w ti jèn. Bibi pa renmen w, li just pa renmen w. Men se pa James ki koz sa. Afè tiye moun nan, sa pa fè sans. Retire sa nan tèt ou. Mwen menm se patnè m ou ye, mwen ka ba w bon konsèy. Pa tiye pèsòn pou fanm. Monchè, m panse w te nan avantay mwen te ye. Fout mwen dlo m papa. Monchè, fout ou deyò lakay mwen papa. Se pi bon konsèy m te ka ba ou menn. Monchè, mete w deyò lakay mwen menn. Pi bon konsèy m te ka ba ou, si w vle, ou vle, ou pa vle, biznis ki gade w. Ey, ti jèn, sonje, m ap ba ou konsèy, mwen t ap bwè yon dlo, ou rale l dlo a, jis li tonbe nan vizaj mwen. Poutèt ke ou di pou m tiye yon moun pou ou, mwen di w non m p ap fè sa. Mwen menm, yon sèl bagay ke m ap di w, jou aprè jou ou gen pou w wè sa. Si w pa chanje, ou gen pou w pèdi vi w. Monchè, pran wout la pou ou tande. Mete w deyò lakay mwen, ou tande sa m di w, pran wout la pou ou. Bat bouda w frè m. Ey, ou t ap mouri deja wi, nan kout poud ou te pran. Ou wè Bondye ba ou lavi, kounye a ou vle tiye moun. Konsèy m te ka ba ou repanti asepte Jezi ok. Vouzan! Al chache yon kote grate. Davidson Kiss. Bon Dania, m pa konn poukisa ti jèn ap mache fè tout bagay sa yo nan bouda Bibi epitou Bibi pa menm bezwen l menm non. Hen, ou wè sa tou pitit. Epi ti jèn mèt fè sa l vle fè a, li mèt te touye James, Bibi pap janm ansanm avèl paske Bibi pa renmen li. Ya mwen wè sa but ti jèn a ka ougan fè anpil bagay pou Bibi tankou pa janm li pa janm jwenn lòt fanm nan vi e premye fwa li wè yon bèl fanm nan vi. Kilè ti jèn gon pwoblèm paske pa gen lòt fanm ki genyen pou ti jèn rete la nan bouda Bibi ap anmède Bibi gen lòt pi bèl fanm ti jèn kilè gon pwoblèm. Se sam di tou pitit. Ey gade ou menm mwen konnen w gon ti je pou ti jèn. Li kole la nan bouda Bibi. Poukisa li paka rete sou ou? Mwen menm pitit nèg sa pa vle wè m aji menm nan lari m wèl m salyel l pap reponn mwen non madichon m bay m konnen l gen poul mouri nan bagay Bibi sa. Humm kote k gen chen pa gen kou pitit gade ou menm la wap mouri pou li li pa menm vle wèw menm epi Bibi pa menm sou bò menm se pou Bibi lap mouri humm ann ale pitit papa. Wap swiv ann ale pitit. Yo, ban m non paw la. Oh, ban m non paw la. M te byen bezwen. Kisa pou m fè pou kite madanm mwen repo, mèt la? Sa k pase w la, mèt la? Nou kisa pou m fè pou kite madanm mwen repo? Bon, ou nan otèl avèk madanm mwen vire tounen ou pa konn kisa w fè? Ou pa konprann sa w fè a la, mèt la. Kisa m fè? Kenbe kòlèt mwen devan pitit mwen konsa. Sa m ba w regle mwen? W ap fè sa ki mal nan peyi a, w ap lage m ou menm. Papa w ap fè sa ki mal nan peyi a. Mèt la, ou konn sa k pase m ap ba w pawòl. Ban m di w yon bagay, mèt la. Kisa k pase? Yon bagay pou w konprann. Kisa pou m konprann? M pa ka avoka w menn, lè fini pou w ap trete w tankou advèsè konsa. Avoka nan kisa li menm? Nan afè lapolis? Se mwen k ap try pou m defann ou devan Bibi, men nan ap yon pakèt vye bagay sal Bibi ap di m ou fè, ke m ap try pou m ede w, lè fini jounen jodi a se konsa w ap aji menn. W ap defann mwen nan otèl, w ap defann ansanm avèk Bibi. Non, ey, ban m di w yon bagay. Kote Bibi ye? Bibi pa janm di w se nan otèl li ye ke Jak mete l deyò? Kilè Jak met Bibi deyò sa? Dat Jak mete deyò Bibi deyò. Se nan otèl Bibi ye. Mwen m just al chèche Bibi pou m al mennen Bibi al fè yon aplikasyon. Se avan yè m ansanm avèk Bibi sou pak la, Bibi pa di m si Jak mete l deyò. Bon sa m pa konnen kisa k pase ant ou menm avèk Bibi, petèt Bibi gen dwa fè w sekrè, men sa m di w la se yon reyalite l ye. Se chèche m al chèche Bibi pou Bibi ale nan yon entèvyou, kounye a w ap di m konsa ke. E sa Bibi ap fè nan otèl la? Se la, oh shit, misye genlè pa konprann sa m di w la. Mwen di w Bibi deyò, Bibi pa gen kote pou l ale. Se mwen menm ki peye yon semèn pou Bibi nan otèl la. M ap ede Bibi an tèm zanmitay. Bagay serye w ap ban m la? Egzakteman. Jak met Bibi deyò? Of course. Of course. Bon, bagay m pa ta sipoze di w, m pa konn si Bibi di w sa men. Jak met Bibi deyò nan yon kontèks kote ke yo di se ou k antre andan kay Jak menm, k al mete pwazon nan manje paske ou di konsa ke se Jak ki sitirè Bibi, ki koz Bibi pa vle retounen avèk ou. Mwen k met pwazon nan manje. Jounen jodi a yo di se ou k met manje nan, pwazon, I'm sorry, pwazon nan manje pou Jak. Jounen jodi a lè fini se konsa w ap aji menn. Ou konnen, ban m di w byen, wè tout sa yo repwoche w yo menn. M ap poze tèt mwen kesyon menn, èske w nan yon sitiyasyon konsa vre papa? Monchè mwen m pa konprann anyen k ap pase, chak fwa toujou gon manti k ap fè, men sa, chak fwa m ap fè kòmsi pou m rekonsilye avèk Bibi, toujou gon manti k ap fèt. M pa konn kiyès ki dèyè bagay sa yo menn. Monchè pou m klè avè w menn, Bibi pè w menn. Men poukisa? Paske tout sa yo di m fè yo m pa fè yo, men kounye a gon afè pwazon, m te tire Tijèn. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon èske se Tijèn k ap fè jan de bagay sa yo? M pa konprann anyen menm. Paske lòtrejou Tijèn fè yon goumen ansanm avè m. Tijèn fè konnen ke, Tijèn fè konnen ke se mwen ki pa vle l viv ansanm avèk Bibi. M pa enpeche Tijèn viv ansanm avèk Bibi. Men non, Bibi pa nan relasyon ak Tijèn. Bibi te ansanm avèk Tijèn, Tijèn te mete Bibi deyò, m vin pran Bibi, m fè yon timoun avèk Bibi, nou marye. Men poukisa Tijèn kòmsi soti pou l goumen avè m? M ap mande èske se Tijèn ki dèyè tout bagay sa yo? Monchè, tout sa ka la, but sèl konsèy m ka ba ou menn, Monchè, m vrèman pale a Bibi, fè tout sa k depan de ou pou pwouve Bibi tout sa yo di w yo pa reyalite. Paske pandan m ap di w sa mèt la, m fè tout sa k depan de mwen menm pou m konvenk Bibi, yon fason pou Bibi tounen avèk ou, men Bibi gen krentif pou lasosyete. Paske twòp vye bagay repete mèt la. Monchè, m te ka nan pozisyon w tou, m konn rezon ki koz ke w aji konsa. Nan pozisyon sa m ye a, m panse se ou menm ki ka ede m. Kòm se ou menm ki pwòch Bibi, men m vrèman remèsye w tou paske w pa kite Bibi nan lari. Ou pran Bibi mete yon kote mwen brother map bon m lage dosye a nan menw men m fè tout sak depan de ou men. Non men m garanti w men map fè tout sak depan de mwen men pou m ede w men. Kot ti gason fè la men? Timoun toujou nan vagabon men. Come here papa. M gentan aji mal avèw men. Ya m ka konprann ou men. Se yon moman foli men. Tout dosye yo nan menw baz. Ya men ou pa an danje men map jere w men. Respè men. Alright men. Let's go papa. Kiyès sa? It's Stone. Oh, Rich Carton, antre non. Ok. Gayou cheri, sa kap fèt? Kòman w ye la? Ah cheri, m pa pli mal menn. M wè m vini la tou cho, tou bouke. Kisa k pase? Paske m konnen nan zafè, bon m retire linèt mwen pito pou m ka pale avè w. Nan zafè Chama a, se sèl ou menm ki ka di yon mo pou mwen. Ou nan koze Chama sa toujou? Gayou cheri, tande. Pase, ou wè sa fè m vin kote w la, m konnen ou ka fè m rankontre avèk Chama pou m pale. Men ou pa deja Chama pa bezwen w. Chama pa bezwen w Rich Carton. Si te bezwen l t ap tounen avè w deja. Tande, tande, tande Gayou. Gon bagay ou ka fè. Just fè m rankontre avèk Chama. Epi tout bagay ap bagay. E pa baz mwen, e Gayou. Ou wè avan yè ou te kwaze ak Chama ou wè se grenn diri li te ba w pote. Sèt fwa si se pitimi oubyen grenn mayi l ap ba w pote. Ban m di w yon bagay Gayou. Kèlkeswa Chama te ban m konte mezi grenn sab ki bò lanmè yo, li pa ka konpare m ansanm avèk nèg li genyen an. An gwo mafoulo sa m wè l genyen an la, gwo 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 bouwo sa m wè l gen la a, sa vle di ou ka konpare l ansanm avè m Chama? Ou panse si Chama te mwen ta bay jis ba w kontwole tout grenn diri sa yo? Cheri ban m di w yon bagay, m jis vle w fè m rankontre avè l. M pa bezwen konnen si l pa bezwen m ap si l pa bezwen m. Bezwen m. Jis fè m wè avè l sèlman. Enben ok, pa gen pwoblèm, so Kòm ou mande m mwen fè rankont ansanm avè l, m ap rann ou sèvis lan. M ap pran pòz m malad, m ap fè Chama vin la pou l pote yon bagay pou mwen, then m ap fè w pale ansanm avè l, but mwen m pa responsab pou m fè anyen ankò. Fanm sa toujou gon bagay. M renmen sa avè l nan li. Fè sa pou mwen, tankou m gen may. Ban m pran telefòn mwen. Mwen Chama. Yeah man. Oh Gayou! Kòmsi sa m ap gade la, tout sa m ap gade la se pou ou? Oh se pou mwen wi, lajan pou ki rete w. Lajan? Oh wi. Si w gen sa m soti m pa menm regle anyen, m pa gen afè la, 30 dola nan m la de twa plimen. Bagay sa m refize l paske selon rimè m tande nan lari a la, M tande yo di pè Jak se ou menm ki bal mòpyon. Okipe malpwòpte sa ka ou vye granmoun sandan se pa menm benyen pa benyen rèy ki bay mòpyon wè la vin di se mwen ki bay mòpyon. Antouka pitit, m pa vle mòpyon papa. Rele Chama pou mwen se li k nan tèt mwen la. Ou frekan wap vwè. Alo Chama. Bibi, pou m onèt avè w, m fatige nan afè bagay James sa. M pale avèk ou twòp. Misye fou, misye ap fou pou ou. Misye menm panse ke petèt like, li panse ke m nan yon relasyon avèk ou. So, m pa kont misye nan kontèks sa. Paske se paske misye renmen w e m toujou avèk ou. Otrefwa misye fè yon reyaksyon pandan ke li wè m, gen yon timoun ki te nan zòn nan, epi jan misye ak la, epi timoun nan di, oh, zozolit la pran kalòt la lajè figi l. Paske li panse se nan yon manti ke misye kenbe m, ki koz li repete mo sa. Tann, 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 sa k zozolit la? Zozolit la, ou pa tande slogan sa a, nèg Klass yo di l nan nouvo albòm yo a, zozolit la pran kalòt la lajè figi li. Zozolit la kilè se yon ti bèt ki trè aktif nan raje. Zandolit or zozolit? Ah, bibi. Zandolit yo di. Ban m di w byen, m pa manman l, m pa papa l. Pandan m ap di sa, shit, m bliye yon bagay la la. So, men sa w ap fè, fè yon ti tann mwen la. Pa deplase non. M pral just tcheke yon bagay nan machin mwen la, epi apre sa m ap tounen vin jwenn ou koulye a. Ebyen ok, m ap tann pa rete non. M konnen pou tan. Ebyen ok. An mèt ale. Yeah. Chè, ou bèl anpil manman. Thank you. A pitit, yon fyèv, yon kou tèt fè mal m gen k ap trakase m la. Tou prè se mwen ki sèl ki lakay la, pa gen moun. M pa konn si w te ka, ou te ka pote yon ti manje pou m pase m grangou m pa gen anyen pou m bezwen la pitit. M grangou m pa gen manje e m malad m pa ka soti m al travay. W ap vin avè l pou mwen? Men ok mèsi sè m ap tann ou. Ok mèsi. E fanm okap pou ta ye vre vre. So, m deja regle sa pou ou, ou pral sere nan klozèt lan, then m ap kite pòt la tou ouvri, kou Chama vini, m ap soti deyò, ou degaje w diskite koze w ansanm avè l. Baz, m pa gen pwoblèm avè w cheri, m deja al sere. Alright. Monchè gade papa, li lè li tan pou met jènjan sou papa. Ou wè flè sa? Men flè sa. Hop, m pa vle pou moun wè pou yo panse e mouche m ye non papa. Pou yo panse e masisine. Degaje w. Kite m pale papa. Degaje w. Bibi chita devan otèl la la ap tann mwen paske m gon randevou avèk li. Make sure man, pase devan otèl la. Al bay manzè flè sa. Ou banm flè chita devan? Yeah man. Oh m pa met pawòl sou manmzèl monchè. Met galon deyò papa man. M garanti w paske manzè renmen w man. Sèlman man, manzè gen kritik pou lasosyete. Epi manmzèl kwè nan sa moun ap di l. Pandan m ap di w sa papa man, yo choke tèt manzè vre man. Anpil moun ap bay manzè yon pakèt vye konsèy man. E se pawòl gran papa m, ni papa m te konn ban mwen atis. Degaje w bay tout. Lage w nan kòlèt manmzèl. Met jènjan sou w. Yeah man. Oh, sa Gaël fè la? Li rele m li di m li malad. Li gen l al benyen. Te kouche tann li la. Oh. Oh! Sa w gen la Chama? Sa w vin chèche la? Oh, e pa madanm m voye chèche, m voye antre a. Kounye a la l ap mande m sa m vin chèche la. Sa w vin chèche la? Ou gen odas ou di madanm, ou kenbe pawòl sa toujou madanm ou voye antre. Pa fout manyen m! Kòman m pa ka manyen w lan baby? Gad on kaki. Kote m pran la? Men kisa m. Epa l ap retire rad sou li. Ey sot sou mwen ti ka. Kisa se sa Gaël fè m? Gaël rele m li di m li malad. Se mwen ki te fè Gaël rele w cheri. Bagay la prèske vini. Yon ti ploge sèlman cheri. Gem, makak. An? Gaël ki pran m. ki fè m travay. Bon, m gade si l pa dèyè m. Ki fè m travay sa, pran Richkaton mete l fèmen anndan, fè pretan ke li malad, pran m vin bouche m nan chanm a Richkaton. Ou wè Gaël, Gaël ap peye m sa trè chè. Chama, lage l non Chama, Chama, m ap fini wi Chama. Lage l non Chama. Woy. Ay. E sa l pa vle kite m fè a? Kaka, m gentan vini wi. Kèt mesye. Chama pa kite m mete l la man. Shit man, manzè pa renmen m vre man. Sa m fè man? Kisa k tonbe? Kisa k tonbe? M tande te gen goumen andan. Sa m chita. Ay man. Anyen pa tonbe non man. Oh, sa k pase? Manzè ap goumen avè m bagay jiskaske l kouri, l ap di w konbinezon mwen m avè w bagay sa yo. M te di w bon m 30 dola pou m te lage yon bèy non m wè se yon anvi k ap kale w t ap fè makak. Mèt machè, m gentan voye nan fini tou. Mwen menm, koko mòpyon sa. Demaske w devan m, ou fenk kare kòmanse fè tòchon pye chama tou. Mèt machè. Antouka menn, m a tcheke w tande menn. Enben oke. Dakò. Kèt mesye. Bagay mòpyon sa kòmanse ban m pwoblèm wi. Tout peyi a prèske konnen m gen mòpyon wi. Fò m fon jan, m pase lwil fren yo anyen pa mache. Kisa m ta ba w la? M raze pwèl m anyen pa mache. Atò malpwòpte sa yo sou moun wi, se lè w pami moun pou y ap grate w. E moun Facebook sou moun, talè yo lage m sou Facebook rele m fanm mòpyon an. M p ap manke pa vèkse yo tou. Pa lòt moun ke granmoun 100 dan yo bay pou Jak la ki fè m bagay sa. Se pa lòt moun. Tout lòt malpwòpte k pase sou mwen, yo ret ak mòpyon a yo nan fouk yo. Malpwòpte sa menm bay 100 benyen fo dan sa, li gentan fè moun pou mwen, fè moun pou mwen. Pasan la lè m kòmanse rive fò m al travay wi. Mwen m fatige bon e pa pou dat Berthony mete m chita la li di lap vini li pa janm vini kote l ale la ooh m fatige m anvi al kouche Berthony pa janm vini Berthony m konnen se ou Berthony stop. Se pa Berthony bebe se mwen menm oubyen sa se ou. Sa m fè avèk flè w la? Bebe please poukisa w voye flè a bebe? Ou fin mete manje pou ou fin mete pwazon nan manje pou mwen kounya la kounya la pou sa epi wap vini deplase w la. Bebe, ban m yon ti chans pou m chanje pale ansanm avè w bebe please. Twòp chans. Bebe poukisa w toujou kwè nan sa moun ap di w bebe? M pa kwè w te wè se mwen ki tap mete pwazon. Ou panse ke m gon timoun ansanm avè w? M tap janm gen kè pou m mete pwazon nan manje pou w bebe? Kèlkeswa se te pou ou, se te pou Jak, ki rapò Jak gen avè m? Ki kisa w gen avè m pral mete pwazon nan manje pou nou bebe? Ou te tire m wi. Sa se bagay pase bebe. Jalouzi ka fè moun fè nenpòt bagay. Se ak ou ap reflechi ou pa t sipoze fè. Kòman w fè pa kwè, kòman w fè pa kwè se ou ki mete pwazon? Ou te tire m James, ou mete m deyò James. Ban m yon bagay cheri. Jak pa fè m anyen ki mal. Ou pa fè m anyen ki mal. Pandan ke m ap try pou m òganize m ansanm avè w, epi m pral mete pwazon nan manje pou ou, m gen kle kay Jak, kisa Jak fè m pral met pwazon nan manje? Bebe, li lè li tan pou, li lè li tan pou sispann tande sa moun ap di. Li lè li tan, paske ou kwè nan bagay sa yo twòp bebe. Eseye konprann mwen tou bebe. Chak fwa mwen ansanm avè w, nou vle ini nou. Toujou gon bagay ki pase, toujou gon bagay ap di. Ou pa remake, ou pa remake, m panse ou ka remake sa yo bebe. Li lè pou sispann tande sa moun ap di. Ou tande bagay sa yo twòp. Chak jou son sèl bagay, chak jou son sèl bagay nan zòrèy mwen bebe. Ok, m konprann ou, m tande tout sa w di yo a. But, pou m byen di w, m pa kwè 100%. M gon ti kwayans toujou. Ok. Ki moun ki di w ke se mwen menm ki mete pwazon nan manje pou Jak? Ou sonje lè nou te chita bò lake la? Ti dam nan ki te pase ki di James epi kouri a. Poukisa l pa t di sa mwen sa? Kote l te, kote l te ye lè m t ap met pwazon nan manje, nan manje pou Jak la? Kote l te ye? Li te la, zanmi m li ye, li pa rete kay Jak. But li ka jis tande rimè a, li jis di yon pawòl. Ou kwè nan tout sa moun di w, e nenpòt moun ki di w yon pawòl ou jis kwè ladan l. M gen enpresyon kèlkeswa moun fou nan lari a ki vin di w men sa James fè, w ap kwè ladan l. San w pa menm poze m kesyon, ou just kondane m san w pa jije m. Pou moun fou di m yon bagay, m kwè. Enposib. Manmzèl se yon moun fou li ye. Sa ki di w se yon moun fou li ye. Pou nou menm, se lè yon moun ap tire wòch nan lari a, se lè sa l fou. Ok, bon, m gen twòp bagay pou m al fè la, James. M prese, m pa ka rete. Bebe, kòm mwen m ap prede rele w nan telefòn, ou pa janm pran apèl la. Please, m ap rele w talè, pran apèl la pou mwen pa santi pa tande. Ok. M pote jete flè a. Please. Talè, m ap rele w. Talè, m ap rele w. Thank you. Walner, ki bon van k mennen w la menm menm? Ah wè Jacques monchè ou konnen menn, bagay yo pa bon pou mwen menn. Monchè se kote w ye menn? Bagay yo pa janm bon pou ou Walner. Ah ou konnen, ou konnen, ah wè Jacques monchè. Ou konn kòman bagay yo ye monchè. Mwen avè w nou byen lontan, ou pa janm se pa mwen w ap tcheke pou w jwenn yon bagay. Ah men nèg pa m? Kiyès pou m tcheke? Ou pa janm pote anyen pou mwen tou non Walner. Ah wè bon Jacques ou konnen bagay yo bon nan men w, yo pa bon nan men m. Sèl zoranj m te gen la. Oh Jacques, oh zoranj menm Jacques. Antouka, m pa gen anyen m pran. M pa gen anyen m pran. Se li m ba w. Ban m nouvèl. Sa w fè a bagay, sa w fè a bagay Bibi yo menm? Kòman bagay sa ye? Sa m ap fè ak bagay Bibi a? Bon, se ou k ap ede m nan yon pwosedi epi w di sa m ap fè ak bagay Bibi an. A men Bibi pa gen ni de ni twa bagay pou fè pou li non. Se fè arete l. Ah ti cheri, m pa wè w lontan non, kòman w ye la? M pa mal non cheri. Kote w pral la? Ah, kot papi Jacques m ap rive la? Oh Bibi, apre tout sa k fin pase w avèk Jak, sa w pral fè lakay Jak? Ou konnen, Jak te mete non m sou tout byen li genyen yo. M just vle ale lakay li, ou konprann, al fè l retire non m sou byen yo, pou l pa panse ke konsi m rayi l pou byen yo, ou konprann? Se pa anyen. Mwen konprann ou Bibi. Daprè pawòl sa k ap pale kote Jak, Jak enève. Ou prale kanmenm? M konprann ou wi Samy. But ou konnen ke fè m ale pou m al pale avè Jak pou m fè retire non m sou byen yo paske ke li panse se pou sa konsi ke m rayi l oubyen ke pwazon ki te mete a se pou sa konsi ke m te mete pwazon nan manje pou li a ou konprann fè m ale pou m al pale ansanm avè l ou konprann pou m al fè retire non m sou byen yo li genyen yo a ou konprann Ok m konprann. Fè m ale m pa ka rete. Ebyen ok cheri. Ok Samy. N a wè ankò ok bebe. Ok bibi. Ok. E polis pou fè arete Men se ou kap dim kòman poum fè arete la Walner. Men pòt la ap frape. Bon men pòt la ap frape. Gade pou wè. Gade gade kiyès ki nan pòt la la. Walner, ki moun ou panse ki vin nan pòt la? Hein, kiyès sa? Bibi ki vin nan pòt la. Bibi fin avèm, Bibi Ah, nou sove, nou sove. N ap tou fè polis arete l la. Wi. N ap tou fè polis arete l la. Men e pou rele polis, di polis, rele polis. N ap tou fè polis pran la. Alò? Malfektè sa. Oh! Dat m ap frape pòt sa la, Jak pa janm vin ouvè pòt la. Sa Jak dwe genyen? E m bezwen Jak jodi a wi. M ap rete tann li la wi, pito m kanpe tann Jak la paske li pa janm vin ouvè pòt la, sa k pase? M fè yon dènye frap ankò. Mezanmi. E m resevwa apèl de adrès la, sa k pase? E m pa rete la non, se yon moun mwen vin kote l la. Sa vle di ke m pa konnen sa k pase paske pa kote m ap frape pòt la pa gen moun ki janm ouvè. M pa konnen. Yeah, m wè w rele m nan, sa k gen? Bon, kòmandan, m pa rele w pou lòt bagay. M gen pwoblèm, e manmzèl sa t abite la. M wè l nan, m ap gade l nan tou pòt la la, m wè l vin frape pòt la, se pa depi tan l ap frape pòt la la. Li te mete pwazon nan manje pou mwen pou l te ka tiye m. Se sa k fè m rele w la, m rele w la pou w ka arete manzè pou mwen paske m pa konn ak kisa l vini, sa l vin fè m la. Ou te ret la vre? Yes, m te rete la. Kòmandan, manzè gen warning pou l pa mete pye devan pòt mwen. Depi lè l te fin mete pwazon nan manje pou mwen. M wè manmzèl vini la, m pa konn sa l vin regle, se sa k fè m rele w pou w ka arete l pou mwen. E. Ou konn sa se yon krim li ye, ou pa sipoze. E chèf la, ban m eksplike w sa k pase. Ou pa sipoze. Ban m eksplike w sa k pase, chèf la. Ban m eksplike w sa k pase. Met pwazon nan manje pou mwen. Ban m eksplike w sa k pase. Ban m eksplike w sa k pase, chèf la. M vini la sèlman pou m ka eksplike w yon bagay, chèf la. Yes.